Ey, rete la! Mwen sèten ou pral vle tande sa. Nan dènye leson an, nou te pale de atik 12 A ak atik 78. Nou te montre kijan atik 12 A kapab fè Depatman Deta, DOS, sispann lisans ou, e menm fè w pèdi l nèt si w pa swiv lalwa. E nou te wè kijan atik 78 ka vin sove w, paske li bay yon ajan dwa pou l konteste nenpòt desizyon Leta pran kont li. Men nan leson jodi a, n ap antre pi fon. Wi, n ap antre pi fon toujou. N ap wè kisa atik 12 A a ye vre, kisa atik 78 nan ye egzakteman, e poukisa tout moun, kit ou se ajan imobilye, kit ou vle antre nan domèn nan, kit ou se yon sitwayen ki pa nan real estate ditou, pouki li enpòtan pou konnen lwa sa yo. Si w kontinye swiv mwen, w ap jwenn plis verite, plis detay, plis konesans ki ka pwoteje w e ki ka pwoteje pòch ou tou. Pa bliye follow paj sa a, epi abòne sou YouTube avè m. Swiv mwen nan Megapa Multi pou jwenn plis enfòmasyon, pou pa rate okenn videyo ki esplike tout lwa ak sekrè nan real estate New York la.